N ap di bonswa a tout moun k ap gade Movie Lakay e nou pral prezante w a Lanvi nan Miami e kote gen anpil jèn atis ki fè movie sa e patisipe nan movie sa e jèn producer epi ki pral pale nou de kijan lavi nan Miami, kijan yo santi feedback la nan men moun yo ki te vin gade an. M ap pase avèk Eudes Beauplan ki se direktè, ekriven e ki bò kote m nan ki pral pale nou de lavi nan Miami. Bonswa. Monchè bonswa, nou salye tout moun k ap gade Movie Lakay jodi an. E nou remèsye tout moun ki te patisipe avèk nou pou bèl bagay sa ki te fèt jodi an. E ke moun yo vrèman renmen movie an man. Movie an byen chita e ke nou pran yon pakèt tan pou nou fè l tou. Nou pran prè de 2 zan pou nou fè movie sa man. Nou travay anpil e ke nou jwenn satisfaksyon. Moun yo renmen movie an. E se konbyen tan, se kiyès ki ekri movie an, ki metè an sèn, direktè, e se ou menm ki fè tout sa? Bon, m pa mwen ki fè tout sa, mwen m se youn nan nèg ki ede misye ekri movie an. Se ti frè m nan, ok, Fredly Beauplan. E ke m se aktè movie a, nou fè yon pakèt bagay nan movie a, nou korije movie a an menm tan tou. E ke nou n ap fè efò man. N ap gade sa n ka fè pou movie ayisyèn nan. So sa se premye eksperyans ou? Bon, sa se premye eksperyans mwen kòmsi nan grand premyè movie pa m, men m jwe nan lòt movie deja. Kèlke ou ka bay kèlke non movie ou jwe deja? Genyen Green Card epi genyen L'inattendu 2 la k ap travay epi n ap swiv lòt pwojè toujou pa m, pwojè pa m toujou. So ki jan w santi yo te diferansye Green Card e de lòt movie ou jwe a ansanm avèk movie Lavi nan Miami? Monchè ou konnen, premye eksperyans mwen se te nan Green Card. M te twouve l vrèman difisil pou m te fè l. Men kounye a m vrèman alèz man, afè pa m li ye. E m ap travay di kounye a. Vrèman di. Ou santi w bay 100 pou 100? Bon, m ka di l 90 pou 100. Epi kounye a m ap travay pou 100 pou 100. Bon, mwen menm se Fredly Beauplan, tout moun konnen m nan non MC Bob. Paske mwen menm se yon moun ki pase anpil mizè pou ekri movie sa. Nou gen menm 2 zan depi n ap ekri l, malgre anpil kalamite, nou pran difikilte nou te pran. E aktè yo pa t janm dekouraje tou. E sa fè m plezi jodi an gen premyè movie sa, samdi 23 oktòb. Malgre pa t gen anpil moun andedan, men m santi m satisfè kanmenm paske piblik la, m santi piblik la, m feel li. Paske a chak fwa yon mouvman fèt, piblik la kontan, ou konprann? E se sa m t ap chèche. M te toujou di Bondye pa, m pa bezwen like fè anpil moun, milyon moun, lè fini pou yo pa satisfè. Ou mèt ban m 2 grenn moun, m konnen yo satisfè, men bri a pral kouri. So, kisa te pouse w pou ekri movie sa? Paske movie sa based de yon reyalite, yon fè reyalite ki pase. Bon, sa ki plis pouse m ekri movie sa, tout sa w wè nan movie Lavi nan Miami, se vrè istwa. Paske m sonje m te soti Ayiti sou 2 mwa, m ap viv avèk papa m, e li mete m deyò. Tout sa k fèt anndan movie an, tout pase. Paske se yon vrè istwa li ye, ou konprann. M di bon, m ap ekri movie an paske m ka, pou m ka fè paran ayisyen, sitou paran ayisyen yo feel like lè yo met yon timoun deyò lakay yo, paske yo pa konn sa timoun sa pral devni nan lari an, ou konprann. Li ka tonbe nan gwoup gang, li ka menm mouri, li ka met fanmi an dlo nan zye, epi plis moun ka mouri tou. So, lè w t ap ekri movie sa, enspirasyon e pawòl e jan ou t ap ekri movie an, a pa rapò a ou menm, ki separasyon ki te genyen, ou ki, I mean, egzakteman gon lyen, sa vle di se ou ki ekri movie an, se yon bagay istwa ki rive w, men ki separasyon ou fè avèk tèt ou pou te ka retire emosyon, tansyon e jan w fache pou te ka ekri, rete konsantre, ekri movie an? Bon, mwen m kapab byen di w, si m pa t ekri movie an, m te kite tout pawòl sa yo anndan m, m te kapab di w m pa t ap ka kanpe la nan Movie Lakay m ap pale. Paske tout sa k nan kè m, fò m di l, fò m fè l pou m santi m alèz. Malgre mwen avèk papa m, nou pa gen pwoblèm. Li konprann se yon istwa, ou konprann. M ta swete lòt timoun, lòt pitit li k ap vini tou, ou konprann, oubyen lòt paran k ap gade Movie Lakay kounye a la, pou yo pa ta fè pitit yo sa. So, ou kontre a travay a lòt pwojè oubyen ou kontre a fè lòt pwojè pou kont pa w? Bon, nou gen plizyè pwojè n ap travay sou yo. Nou gen True Love Never End n ap travay. Mwen gen Sherline la, se yon gwo manm nan MC Bob Production. Ou konprann, se manmzèl, manmzèl fè anpil travay nan lavi nan Miami, li pa janm dòmi ansanm avè m, chita. M kapab di w se madanm mwen, ou konprann. Li pa janm dòmi, li toujou chita devan konpitè ansanm avè m. Mwen ak frè m nan tou, epi n ap travay di, ou konprann, jis nou reyalize movie sa. So, Sherline, mwen rele w, yo fè w vini. So, ki detay pou w ka bay? Detay mwen se, mwen byen kontan jodi a tankou rèv mwen reyalize. Se yon rèv, se yon bagay dream mwen depi m piti pou m te yon aktè ayisyen. E jodi a se yon gwo jou pou mwen. E m kontan anpil. How was the obstacle, the moment that did you find very, the scene was very difficult to relate to? Yeah, some of them was very difficult, but I get used to it. Even he talk, like, toujou fache ansanm avè m, but m pa okipe l, m fè sa l di m, epi tout bagay reyalize byen. Alò, se madanm a misye? Yeah, se madanm mwen. Nou gen yon bon ti gason ansanm, ou konprann? Ebyen, kisa w ka di nou la, apa pou fè moun yo santi ke yo ta deplase al gade movie sa? Monchè, nou gen plizyè kote nou gen pou n al ankò, e nou remèsye yo, moun yo ankò paske yo te fè aparisyon yo pou movie sa, pou grann premyè lan. E ke bagay yo vin fini jodi an, nou apresye son an, tout bagay yo te byen pase, man. Ou konprann? E nou swete ke kòm moun yo gen pou yo monte Bwa Wòd avèk nou, man. Nou gen yon gran premyè n ap fè Bwa Wòd, moun yo ap monte avèk nou, man. Paske m espere sa. Jis avan, ou pa t di nou karaktè w la, ou pa t eksplike karaktè w la. Karaktè pa m nan se Al Capone mwen rele ladan l. Se yon nèg k ap mache tiye moun. Ou konprann? Tout afè l se dwòg. Se dwòg sèlman l rele. Ba moun travay pou li, tiye moun. E stil sa sèlman l fè. E sa yo ban mwen, e li m fè. So, èske ou santi ke pandan w t ap a swiv karaktè sa, ou t ap fè karaktè sa, ou te pran pèsonalite sa, kijan w te santi ou menm lè w te fè tranzisyon sa? Kijan w te santi w? Monchè, mwen soti nan po Eud la, m antre nan po Al Capone nan. E sa sèlman l ye wi. M just chanje sistèm mwen epi m chanje m tounen Al Capone. Ou ka wè l nan movie a wi. Tiye moun toutan, sa sèlman m regle man. E li yo ban m te fè, m pa gen anyen ankò man. Sa yo ban mwen m ap fè l. Kenpòt sa yo ban mwen m ap fè l wi. Kèlkeswa sa moun ban mwen m fè l, m ap fè l. Pa gen anyen ankò. E aktè nou ye. Bon, mwen m kab di w karaktè m jwe anndan movie an, m kab di w se yon vrè karaktè an, se anndan mwen menm menm paske m used to it, ou konprann, sa pase m vrèman, m te nan lari, m ap dòmi nan machin, de lè pa mete m deyò m fè menm like 3 semèn ap dòmi nan machin jiskaske m vin arive jwenn yon ti djòb restoran, ou konprann, like tout sa m wè m met anndan movie an tout fèt, malgre nou ajoute kèk ti bagay, ou konprann, men gen kèk ti bagay nou ajoute m pa fè yo, ou konprann. Men, ki dènye mo mesye nou ka di jis avan n ale, kisa n ta ka di piblik la pou piblik la fè deplasman an mas, an gran nonb pou pwochèn fwa n ap pase fim sa? Ok. E ke nou di tout moun yo, toujou gade Movie Lakay. Movie Lakay se li menm ki number one sou beton an la nan moman an. E dotan plis pou moun yo kapab ankouraje pèp ayisyen an, lè n fè yon bagay, vini an foul, vin wè sa pèp ou fè. Ou konprann? Pa kritike sèlman, se vin bay ankourajman an menm tan. E sa k pi esansyèl pou nou. Mache kontre nou menn. Tout kote n ale, mache avèk nou. Lòt nasyon fè l, pou sa n pa ka fè l nou menm? Ou konprann? Mache avèk nou, se sa sèlman m ka di yo wi. Yeah, menm kesyon. Bon, mwen, m kapab di mwen piblik la mèsi anpil paske mwen yo moutre y ap mache ansanm avè m malgre se premye sijè m, yo moutre ke yo renmen sa k ap fèt lan. And then epi m ap di tout pwodisè ayisyen yo just mwen met tèt ansanm paske gen anpil pwodisè depi se pa yo menm ki fè l pa bon, ou konprann. M renmen kritik, ou konprann, just mete comment nan anba trailer movie m, just ban m kritik epi next movie m, m ap fè l pi byen, ou konprann. Jis avan m ale, m gon dènye, dènye, dènye kesyon m ta renmen poze w. Ak kiyès ou ta renmen travay lan endistri an la? Bon, mwen m ta renmen travay ak nenpòt pwodisè, aktè ayisyen. Men gen anpil pwodisè depi w al devan yo ta di bon, m gen yon sijè nou ta renmen pataje l wi. Bon, y ap di mwen menm, y ap di w wi, but men lè w ap rele yo, rele telefòn yo p ap janm pick up. Ou konprann? Gen anpil aktè konsa tou. Lè yo panse yo jwe 10, 20 movie, ou konprann, ou menm se premye sijè w. Y ap toujou refize w, ou konprann. But mwen menm se yon plezi m wè m ta mete tèt mwen avèk menm 3 pwodiksyon pou n ap travay ansanm. M kwè nou t ap reyalize yon bèl bagay, men sa p ap janm ka fèt vre.